Sòm 146. Louwanj pou Seyè a. Wi, kite m fè louwanj Seyè a. M ap pase tout lavi m ap fè louwanj Seyè a. M ap chante pou Bondye mwen pandan tout tan m ap viv. Pa mete konfyans nou nan grannèg, nan moun ki pa ka delivre nou. Kou souf yo koupe, yo tounen pousyè. Lamenm, tou sa yo te gen nan tèt yo disparèt. Ala bon sa bon pou moun ki gen Bondye Jakòb la pou tout sekou l, pou moun ki mete tout espwa l nan Seyè a, Bondye li. Se li menm ki fè syèl la, tè a ak lanmè a ansanm ak tou sa ki ladan l yo. L ap toujou kenbe pawòl li. Li rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Li bay tout moun ki grangou manje pou yo manje. Seyè a fè prizonye yo sòti nan prizon. Seyè a fè avèg yo wè ankò. Li bay tout moun ki nan lafliksyon kouraj. Seyè a renmen moun ki mache dwat devan li. Seyè a pwoteje etranje k ap viv nan peyi a. L ap pran swen vèv yo ak timoun ki san papa yo. Men, li detounen plan mechan yo gen nan tèt yo. Seyè a ap gouvènen pou tout tan. Nou menm, moun Siyon, Bondye nou an ap gouvènen pou tout tan. Louwanj pou Seyè a!